Li pase 5è nan aswè, nou kanpe nan ang ri Kapwa ak Chavann. Elèv lekòl, moun ki sot travay, ti machann ki te nan lari depi maten ap chèche rantre lakay yo. Pami machann k ap pase yo, yon jèn gason, yon panye sou tèt li, l ap pwomennen. Kiyès jèn gason sa ye? Se Wilkens Crismé. 27 lane k ap pwomennen konparèt, ponmkèt, bonbon siwo nan tout lari Pòtoprens, ta dwe pito ak lakrè nan men ap fè kou nan sal klas, men se lekontrè. Jèn gason an se etidyan Ekòl Nòmal Siperyè pwomosyon 2014 nan depatman fizik. M loreya pwomosyon an an twazyèm ane. Men an sa ki konsène Ekòl Nòmal Siperyè, lè w di twazyèm ane, pou moun ki pa konn lekòl la byen, e gwo ane ki rele ane preparatwa, ane preparatwa se li menm ki ta dwe premye ane. Li te loreya pwomosyon an. Aprè plis pase 4 lane ap etidye nan fakilte sa a, Leta pa janm nome pwomosyon sa a pou al bay sèvis nan lise yo, Wilkens pa dekouraje, l ap bat lari a, l ap bouske lavi. Pòmkèt, makòs, bonbon siwo. Sandout, Leta ap tann yo gen 3 lane eksperyans sou beton an pou nome yo, pandan elèv lise anpil fwa pran lari pou mande prezans pwofesè nan sal klas yo. Sa endinye m, sa fè m mal, sa domine m, paske m panse m mye plase an fonksyon de tout efò ke m fè. Se mwen ki ta dwe nan lise yo pou ap sèvi pitit mas la, ke alòske men yon gwoup elèv apèn sot ap manifeste bò lise Fritz Pierre Louis a, ke yo pa gen pwofesè. Alòske men mwen menm kòm pwofesè, m toujou nan lari a. M ap di, manje pòmkèt, dous makòs, bonbon siwo, konparèt, mant, amidon, mimoz. Sa nwi m anpil. Wilkens, anpil moun konnen sou non Ti Jèn, konn anseye fizik oubyen matematik nan divès prefak nan kapital la. Li toujou disponib pou ede kamarad oubyen lòt postilan ki pral konpoze nan fakilte syans. Jèn gason an ka anreta nan lari a, men lè pou l dispanse yon kou, pa gen bagay konsa. Vandredi 12 novanm 2021, li apèn 9è nan maten, Wilkens deja ap rantre nan Lekòl Nòmal Siperyè. Li gen yon kou fizik li vin dispanse pou kèk postilan. Byen abiye, valiz nan do, li salye kamarad yo ki te sou lakou a. Mesye, anfòm? Kwè l ye la, li rive nan sal la, l ap prezante plan kou a pou jounen an. Bonjou klas. Bonjour. Vous allez bien? Oui. En ce qui concerne le plan de ce cours, vous voyez la structure de nato. Kou a ap dewoule, echanj ant elèv ak pwofesè pa manke, sou vizaj Wilkens ou wè se yon moun ki renmen sa l ap fè. Ki di atòm, ou wè prezans de chaj elektrik ladan yo. Ok? Sa vle di ke si toutfwa ke nou pran yon patikil de tray trè fen nan ou, nou jis ap etidye l, n ap jwenn yon chaj elektrik kanmenm. On définit l'électricité comme étant une partie de la physique qui étudie la charge électrique en mouvement. Nan kèk minit l ap midi, kou a fin dispanse, Wilkens ap kite lekòl nòmal, direksyon ri Lama nan Pòtoprens, nan yon boulanje kote li achte epi se la li kite machandiz li yo chak lè l sot vann. Chanje rad sou li, ranje komès, achte yon ti bonbon siwo mete sou sa l te gen deja, Wilkens chaje panye l met sou tèt, li pral gad kot lavi fè kwen. E sa. Sòti ri Lama, aprè kèk minit ap mache, jèn gason an ap rantre nan fakilte etnoloji, li vin vann etidyan yo. Sou lakou a, plizyè etidyan ki te reyini achte konparèt, y ap distrè yo. Hein? Eh, m ap fè pèt, monchè. Oh, non. M ba w gwo 3 pou 25 dola, oh, ah, dakò. Pandan etidyan yo reyini y ap manje konparèt, youn aprè lòt, y ap opine sou lavi Wilkens ki boure ak konesans, ki ta dwe nan sal klas ap fòme elèv. Men se pa sa. Etidyan yo ki felisite l pou kouraj li, swete Leta manfouben sa pran responsablite l. Jèn nan deside pran yon bagay met sou tèt li epi ap vann. Donk se anpil kouraj. Mwen menm mwen toujou di ti jèn sa, nou rele l ti jèn isi a. M toujou di ti jèn sa, m di se yon nèg ki gen anpil kouraj pou fè depasman sa a pa rapò avèk sa sosyete a ta sipoze wè nan ou kòm moun k ap etidye. Pa rapò avèk stigmatizasyon nou konn genyen alega de yon ansanm pwofesè nou, fason yo abiye, fason yo konpòte yo oubyen fason yo pale. Ti jèn pa lèse entimide pa ansanm sa yo, li kontinye rete etidyan ke li ye a ann atandan l ap tann nominasyon nan men leta manfouben sa a, men pou li aktyalize tèt li, pou li defann tèt li tou, li pa chwazi fè sa lòt moun ap fè nan sosyete a, asavwa, li fè ti komès li, li vann. pou li fè kopi, pou li antreteni li, epi li, sa pèmèt li viv mye. Sòti etnoloji, Wilkens dwe pase nan fakilte dwa. Si antite sa yo pa gen okenn pwoblèm ak ti jenn k ap bouske lavi vin vann nan espas la. Gen de fakilte pafwa gen dwayen yo konn pa vle m antre, yo itilize ajan sekirite kòm bouwo pou jis anpeche m antre. M panse sa se yon diskriminasyon kanmenm. Nan fakilte INAGE, jenn gason an fè n konnen yo toujou refize l aksè.